N ap raple nou ke bandi yo te lage yon timoun nan dife, enben, bandi sa l gen yon pitit, yo ta vle di ke se ti pitit bandi an sa. Fò di m wè ke nèg yo pran ti pitit lan, y ap fè menas sou li. Mesye, m pa kwè nou ta rive nan nivo sa. Ok? Sa k fèt la, li mal, men timoun pitit misye a pa gen okenn rapò avèk sa k fèt la. Paske se yon timoun li ye tou. Ok, m fè videyo sa pou m reponn Trapalman m wè ki fè yon videyo kote li montre ke yon timoun ke yo pran e sou pretèks ke se pitit mesye ki te lage ti bebe nan dife a e ke yo pran pitit mesye sa tou pou yo ta ka bay bwa kale. Donk, e li montre ke timoun nan se yon timoun li ye, li inosan. M ap di w non, pitit mesye sa yo pa inosan. Pitit mesye sa, espesyalman li pa inosan. Paske, premye bagay pou konnen, qui frappe par l'épée, périra par l'épée. Depi yon moun ap fè mal, konnen mal la ap retounen vin jwenn ou. Te gen yon wa ki te abitye touye moun konsa, chak wa li pran premye bagay li fè, li koupe zòrèy yo. Enben, jou yo kenbe l tou pou yo touye l, premye bagay yo fè, yo koupe zòrèy li. Fòk ou konnen sa. Tel père, tel fils. Donk, pitit mesye sa k ap grandi a, l ap kriminèl menm jan ansanm avèk papa l. Se pou w mete sa nan tèt ou. L'héritage d'un père appartient à ses enfants. Se pou w konnen, menm jan si papa l fè yon bon bagay pou moun, yo ap felisite l, menm jan tou si papa l fè mal tou, se pou w konnen mal la ap retounen vin jwenn li. Pitit misye, ou konn kòman yo ap mouri? Pou enfòmasyon w, se oubyen yo anndan yon kay dife pran epi pitit misye kangannen, oubyen yo pran pitit misye yo voye l nan dife tou vivan tou. Paske se sa la loi de la nature. Depi w ap fè mal, mal la ap retounen jwenn ou. Fò w konnen tel père tel fils. Donk, ou ankò telle mère telle fille. Donk, depi yon papa oubyen yon manman gen byen, yo ap rete pou pitit yo. Donk, l'héritage d'un père appartient à ses enfants. Fòk ou konnen sa. E paske depi w fè mal, mal la ap retounen vin jwenn ou. Fòk ou konnen sa. E lè n pran pa egzanp, ou wè Muscadin? Muscadin se yon nèg nou ka di k ap fè yon bon travay, tout moun ap felisite, tout moun ap onore l. Men, èske w konnen se avèk zam l ap mouri tou? Paske se sa pawòl la di, qui frappe par l'épée périra par l'épée. Donk pa gen asòti de la. Pitit misye pa inosan. Nou pa di yo dwe pran pit la pou yo tiye l non. Men fò w konnen pitit misye, yo ap pase menm jan, menm jan l te touye ti bebe a, se pou misye konnen pitit li ap mouri nan dife menm jan.